Bondye beni nou. Ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. A wi, m gen rezon pou m di Bondye mèsi. Mwen soufri anemi falsifòm SS. Donk, de nesans, m ap soufri anpil avèk maladi a. Se soti lopital, rantre lopital, al lekòl, sot lopital, al konpoze, se konsa tou sa ye pou mwen. Men Lesenyè nan amou l de 2015, li te fè m gras, li ban m bon souf avèk pwoblèm maladi sa. 19 desanm 2020, dyab soti pou l te fè kou sou mwen. Li pase pa maladi a pou l wè si l te ka etenn souf mwen. M rantre lakay mwen, m pase yon trè bòn joune. M dòmi trè byen. Anviwon 10 è di swa, m gen yon fòt doulè de la tèt o pye, tout zo m ap fè m mal. M gen yon medikaman ke m konn pran pou doulè, m pran l, anyen menm. Denkou, m gon kriz. Abityèlman, m konn gen doulè yo, m pa konn gen kriz. Sèt fwa si, mwen gen yon kriz. De 10 è di swa a 5 è di maten, mwen di papi, m konnen se chemen lopital, men avan, m vle vini la. M pral lopital sou mo pastè Amel Lafleur. Si l pa vle m al lopital, m ap rete la sou kont Lesenyè. Efektivman, yo pote m rantre la, m pa t ka mache, doulè la tèlman atwòs. E sesi, anpil moun te enkyè. Paske te gen pwofesi ke gon moun ki prale nan dènye sentsèn, e m te santi se mwen ki prale. Plizyè moun panse ke donk se mwen ki pral fè vwayaj la. Manmi panse tou se mwen ki prale. E m tèlman prè pou m ale, m santi m pa ka sipòte doulè ankò. M di donk Senyè, swa pran m, poukisa w oblije kite m soufri konsa? Pran m ou fini, paske m santi m pa ka sipòte doulè la. Lè m konn gen doulè, peze la pou mwen. Manyen la, woy, mare bò isi. E sèt fwa si, pa manyen m, pa manyen m, tout kote w manyen l fè m mal. M di, bon Senyè, m santi m pa ka sipòte ankò. Si se mwen w ap pran, ke w pran m, paske m pa ka soufri ankò. Lè nou rive la, papa te resevwa nou. Aprè tout dyagnostik ke pastè Blanc te fè, tout lidè yo, lidèchip la te fè, papa al vini fè pa li, e l te deside pou m te rantre lopital. Lè m rantre lopital, m pa konnen, tèlman demon bezwen al avè mwen, m pa jwenn yon venn nan kò m pou yo ta met yon vwa pou mwen. Pike m, pike m, pike tout kote, bon, men nan pye m yo pike, pa ka jwenn venn pou yo mete yon sewòm pou mwen. M soti, doktè Chassagne di, dòk, m pike twòp. Li vini leve mwen nan lopital Lapè a, l al kote l la. Lè l rive kote l la avè m, li pa ka jwenn yon ti venn ankò pou l ta met yon sewòm pou mwen. Rapidman, li fè apèl avèk Bernard Meuze. M ta rive. Rive Bernard Meuze, pike m, pike m, pike m, m pa ka jwenn yon ti venn. Anfendkont, vè 8 è di swa, gon medsen ki di non, l soufri twòp, anfendkont, ban m gade, èske pa gon kote n ta ba l yon bagay? Li pike l, wè l pa ka jwenn, se bò kou m. Li oblije mete vwa pou mwen. Imedyatman ke l mete l, se ban m sewòm sou sewòm, sewòm sou sewòm, doulè pa janm pase. Se retire, mete, retire, mete, men ban m oksijèn. Anyen menm, fè 5 jou m ap soufri avèk doulè la konsa. Nan oksijèn, lè m ta santi m gon soulajman, retire oksijèn nan, m gentan desatire, kounye a m vin depann de oksijèn nan. Si m retire l, m p ap ka respire, m p ap viv. Se retire, mete. Le Seigneur tèlman mèveye, li tèlman fidèl. Lè m gen doulè sa yo, m konn fè 22 jou m ap soufri pandan m nan sewòm. M fè yon mwa m konn ap soufri konsa, yon doulè atwòs. Men l tèlman pase gran avèk mwen, nan 8 jou, m pa t santi okenn doulè ankò. Lè doktè ban m egze a pou m ta vin lakay mwen, denkou, yon sèl bagay eklate. Mwen ap bay yon seri de flèm jòn. Epi doktè a tèlman enkyèt, li di sonografi rapid. Lè m fè sonografi, m jwenn la fwa m tèlman anfle nan yon nivo ke l pa ka konprann. Larat mwen tèlman anfle, se mande l ta mande pou m ta retire larat. Rapidman, m rele doktè Chasson, doktè Chasson di, donk, si yo di w retire rat la, ou kapab dakò opere paske nou p ap twòp pwoblèm, ou ka viv san larat. M di, Senyè, operasyon. M di, wi, sa se yon kwa pou m pote. Epi m la, n ap lapriyè, m di, donk se yon konba, papa m la, n ap lapriyè plizyè pastè ap lapriyè ansanm avèk mwen. Fè egzamen san, yo gentan relve ke rapidman, san m enfekte. Poumon m gentan enfekte, se sa fè ke m pa ka respire. On tas konplikasyon. M di, donk, le Seigneur, m depann de ou, fè sa w vle avè m. E le Seigneur tèlman fidèl, li pa kite sa vin pi mal. So, on jou, li voye m lakay mwen, e m rantre lakay mwen sou de pye m, avèk yon lòt medikaman ke yo te di m pran l, refè analiz. M suiv, paske papa di nan sajès, pran tout, suiv tout sa doktè yo di w. M fè l, m pran medikaman yo. E aprè medikaman yo, sou 15 jou, mwen fè tout egzamen, e le Seigneur pase fidèl, tout bagay mwen nòmal. Fè jodi a, m pran bagay yo live, m vin lakay mwen, m adore live, mwen di Bondye anpil, anpil, anpil mèsi. Mwen remèsye le Seigneur pou pastè Amel Lafleur, ki ankouraje m, ki ede m, ki ankadre mwen, lapriyè avè m, pou leadership la, anfèt, se yon bagay ekstraòdinè ke m pa ka konprann. Tèlman m jwenn ankadreman, pastè Blanc tèlman lapriyè avè m, plizyè pastè, pastè Daniel Join, lapriyè avè m tout jounen. Priyè, sipò e ankourajman fè de mwen jodi a, m tèlman chèlbè, m kale postè m sou dyab pou m di l, Bondye voye m viv, m ap viv e m dwe viv, m ap viv tout jou le Seigneur vle m viv sou latè, nan figi dyab. Ke Bondye beni w.